Anito? Se konsa, man. Ah, man, m pral jwenn frè Luckson, man. Frè Luckson ap ranmase moun nan lari a, mwen m la m ap pase mizè, m pral jwenn frè Luckson. Anito, e pa tankou frè Luckson bezwen non, man. Kòman timoun li bezwen? Pa moun tankou frè Luckson bezwen non, Anito, se timoun nan ye frè Luckson bezwen an. Frè Luckson bezwen tout moun, frè Luckson pa gen moun li pa bezwen. Li bezwen tout moun, mwen m pral jwenn frè Luckson. E pou ki rezon ou pral oblije pral jwenn frè Luckson la? M pral jwenn frè Luckson, bon m nan peyi, m ap pase mizè, m pa ka manje. M pral jwenn frè Luckson. Frè Luckson voye moun pati, fè tout bagay, m pral jwenn frè Luckson. Anito, ou pa bon vre non, Anito. Kòman m fè pa bon an? Kòman m fè pa bon an? Li bay moun èd. Li marye moun. Li bay moun manje. Menm andedan, li ba w fanm. Li voye moun pati. Mwen m pa ka pase mizè, m pral jwenn frè Luckson. Ah, Anito, ebyen ou gen rezon al jwenn frè Luckson. Paske ou bezwen marye vre, Anito. Fè yon bagay pou mwen.